Salut! Kòman nou ye zanmi m fanmi m yo? Mwen swete ke nou trè byen. Nou menm pa bò isit, Bondye fè nou trè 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 byen. Nou di Bondye mèsi ki ba nou chans ankò, nou te pase yon trè bòn semèn e nou gen chans ankò jounen jodi a pou nou reyini ansanm avèk zanmi nou yo, fanmi nou yo, nou konnen nou pa t ka tann kilè pou jou a rive, ok, pou nou te vini, pou nou te fè yon ti pale kòm dabitid, ok. Cheri, ou p ap salye moun yo, ou p ap di anyen? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm gras a Dye nou menm. E m konnen bò kote pa w, m konnen w trè, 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 trè byen gras a Dye. Alò, mezanmi, nou konnen kòm dabitid, nou di w mèsi a nou chak ki te gade videyo nou te mete semèn pase a. Mèsi a chak moun ki te gade, ki te kòmante, ou menm ki te like, feedback yo, yo rive jwenn nou. Nou di mèsi, ok? Mèsi enfiniman. Sa vrèman fè nou plezi e sa ankouraje nou. Menm lè dèfwa manke de tan, gen fatig, men nou toujou fè efò a kanmenm pou nou vini, pou nou kapab pataje ansanm, fè yon ti pale, ok, avèk piblik nou an. E nou kontan, ou menm ki ap abòne, nou di w mèsi. Kontinye abòne, kontinye pataje, paske sa yo n ap fè a la, nou konprann gen anpil koup ki bezwen sa yo, ok, anpil jèn koup, anpil koup, pe enpòt laj yo genyen an, yo bezwen jan de pawòl sa yo, konprann cheri? Wi, wi. So, nou di w mèsi enfiniman, w a kontinye ede nou pataje bòn nouvèl la, fè lòt moun konnen paj la, epi konnen w ap ede nou grandi, epi se konsa sèlman ou kapab ede nou, w ap sipòte nou. Lè w abòne, lè w kòmante, lè w like, anfen, nou pa gen mo pou nou di mèsi. Mèsi enfiniman. Jounen jodi a la, nou pa vrèman gon yon sijè nou pral debat non, men kòm cheri nou konnen mwa sa, mwen di, nan kèlke jou ankò la. Mwa, w ap di mwa, mwa se pou nou li ye. Egzakteman, so, se mwa maryaj nou, ou konprann, se mwa e fèt maryaj nou k ap rive. Se mwa nou te renmen tou. Oh yeah, se nan mwa sa nou te renmen, gad yon pwoblèm. Se nan mwa sa nou te renmen. Jodi a 17, wi. Oh, bon, m bliye sa nèt. E yon 17 desanm nou te renmen vrèman. 2014, right? Yeah, 17 desanm 2014. Oh, bòn fèt, cheri. Bòn fèt, baby. M bliye sa, m bliye sa. Oh, mezanmi, m bliye sa. Alò, wi, se te yon mwa desanm nou te renmen. Bondye fè se yon mwa desanm nou te marye. Ok? Alò, mwa sa se pou nou li ye. Jodi a, nou t ap fè yon ti panse. Epi n di, bon, èske, se sa ki te vin nan tèt nou, wi. Epi m ap di, kyèt. Èske lè yon gason pwopoze yon fi yon maryaj, èske fi a oblije di wi? Ok? E si fi a pa di wi, kisa k ap pase pou relasyon? Kòman sa ta dwe fini? Se sou sa n t ap panse, epi se de sa n pral pale jodi a la, ok? Se just sa. Nou just chita. Pandan n chita, epi n ap pale, epi nou di kèt. Epi, n ap mande, m t ap mande maryaj mwen, èske, m t ap mande madanm mwen, èske nan maryaj la, èske pou de moun marye, èske se pa tou de ki pou vle maryaj la? Ou konprann? M pa, èske se pa tou de ki pou vle maryaj la? Paske dèfwa konn gen yonn ki plis anvi maryaj la. Non, m konnen, sa se de sa nou pral pale. Nou poko ap bay okenn detay, so, n ap just di moun yo. So, dèfwa nou konn ap mande, e dèfwa li bon pou se tou de moun yo ki vle maryaj la. So, se sou sa nou pral fè yon ti pale jodi a, yon ti rale mennen vini. Men pou moun yo, te gen moun tou ki te poze nou kesyon dènyèman, n ap di moun yo ke se pa bliye n bliye kesyon yo, n ap tounen sou sijè sa. Men kòm fen mwa a la, se des émissions, se emisyon espesyal yo ye, so nou, e sa k fè nou poko ap reponn kesyon yo, men nou pwomèt ou trè, trè, trè byento n ap vini ansanm avèk yon videyo kote ke n ap kapab reponn kesyon ke Gen yon zanmi ki te poze nou kèk bèl kesyon, li te met anpil kesyon pou nou. Wi, li te met anpil kesyon pou nou. N ap rive sou ou frè mwen, e nou kontan sa, nou kontan sa, n ap reponn kesyon sa yo trè byento. Men, pou fen mwa desanm nan la, kite nou fè yon ti, you know, relax. Kite nou fè yon ti relax. E nou p ap bliye tou, n ap salye yon zanmi ki toujou, toujou gade videyo nou, toujou. Ou wè kiyès? Se Reynaldo Santana. Se li menm, li toujou, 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 li toujou ap ban nou feedback pozitif, ke se swa negatif, gen dwa di, bon, men kijan m te ka wè, nou te ka fè tèl jan, fè tèl manyè. Mèsi enfiniman, enfiniman, Reynaldo. Nou salye w. Nou salye w. E nou gen anpil lòt moun nou pa ka bliye tou. Gen anpil, anpil lòt moun. Paske gen yon seri de moun, se moun kle yo ye. Oh, gon Jack, gen Jack. M pa sonje non bon. Yeah, m pa sonje non an non, men non an, m sonje l, m salye ou, m salye. Papi Gelin, li mèt 3 zè di maten, k ap voye audio pou nou pou l di nou li te gade videyo a. Moun sa yo nou pa ka mete yo de kote, Papi Gelin, Sè Wifna, Sè Loutchine, Frè Surin, Frè Mercidieu, Frè Berthony. Mesye, m salye nou tout fanmi, tout moun sa yo. ki tou gen anpil moun ki fè kòmantè. Nou salye Clara. Epi nou salye Aland Midi, Michel Duchesne, Jeff Surin, nou salye Saluna Lambert, Louko Production. Amen. Ah, nou salye tout, tout, tout moun an jeneral. Tout moun nou pa site non yo, nou konnen yo anpil, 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 anpil. Nou salye nou e nou di mèsi, mèsi nou ba nou love la. Pou anpil, anpil, anpil ankourajman. Ebyen, mezanmi, touswit, nou pral antre nan lapriyè, kòm nou konnen, nou gentan fè yon bon ti pale la, nou pral antre nan lapriyè. Epi touswit pou nou vin fè yon ti deba, yon ti pale sou sa nou sot di la, ok? Epi, n ap pran yon ti break touswit apre priyè a, ou konnen, kòm dabitid, fò nou fè yon ti danse avan pou antre nan deba yo. Alright? Ok, so nou pral priye epi n ap tounen. Chérie, let's pray. Adorable Père Céleste, nou di w mèsi dèske w ba nou yon gras, chè Senyè, pou nou kapab te travèse semèn nan. E jounen jodi a, se 8 jou nou gen chans ankò pou nou la, Senyè. Se yon favè. Nou konnen gen anpil, wi, Bondye, ki ta swete nan plas la. Lè nou gade nan peyi nou an Ayiti, Okap, chè Senyè Dye, an vil Okap, pou nou wè kantite moun ki mouri, Senyè. Yo rive wè mwa desanm nan, men yo pa janbe nan 2022 a, Senyè. Men nou menm jiskisi nou la, malgre nou gen fanmi nou nan Okap, men w pwoteje yo pou nou menm, Pè Sen. Yo pa t pami sa yo ki ale. Senyè, nou mande w va soulaje kè ki atriste nan minit sa. E chak moun k ap pral gade videyo sa aswè a, chak moun ki gen dwa gen yon tristès nan kè yo, Dye dèzame, pandan ke yo pral swiv emisyon sa, nou mande w tanpri, ou va mete lajwa nan kè yo, ou va geri blesi yo, chè Senyè Dye, paske gen de koup ki gen de blesi enteryè, chè Senyè, ke yo pa ka pataje nan minit sa. Ou menm ki sonde kè nou yo, nou mande w va fè sa pou yo menm, ou va touche yo, Etènèl Bondye, ou va vrèman panse tout kè ki blese, Pè Sen. E konsa, chè Senyè, show sa, emisyon sa ke n ap fè aswè a, li kapab vrèman touche moun e fè yo kapab pran konsyans, Pè Sen, pou yo kapab mennen yon vi ki pi fè w plezi, Etènèl Dye dèzame. E nou menm ki sou plato a, nou mande w va touche nou, va itilize nou pou nou di sa ke ou menm ou vle nou di, Senyè. C'est la prière que nous t'adressons au nom de Jésus, à lui seul soit l'honneur, la puissance et la gloire au siècle des siècles. Amen. Amen, amen. N ap tounen touswit apre ti break sa, ret branche. Ciao, ciao. Nou retounen zanmi m yo, ok? Nou retounen, nou retounen, m konnen w sot fè yon ti enjoy la, w sot fè yon ti delache pye a, sot fè yon ti souke kò a, ki vrèman, vrèman bon. Alò, jan nou t ap di a, cheri, jan n sot di a, ok? So, èske nan maryaj ou, an m pran egzanp sou nou menm, ok? Se nan mwa sa n te marye, m konnen se mwen ki te fè demann maryaj la. Men, èske nan maryaj la, l pa bon pou se de moun yo, se tou de ki vle maryaj la? Wi. Wi, definitivman. Definitivman, it's okay. Definitivman, se tou de moun yo ki pou vle maryaj la. Mwen, m panse vrèman li enpòtan pou se de moun yo ki vle. De moun konn arive marye san pou otan, yo tou de pa vle maryaj la. Kisa m vle di pa la? Paske dèfwa gen de moun se paran, dèfwa gen moun se enfliyans paran ki konn fè, ok, bon mande Bondye padon si son pitit ki tonbe menm avan lè, bon, se bliye sa. Paran yo, lè sa yo pran w, yo mare w. Menm pa di marye, yo mare w lè se pitit. Men dèfwa, paran tou, menm si pa gen pitit, yo konn se yo menm k ap ting ting. Bon, tann dat nou renmen sa nou menm. Kilè w ap di m entèl pou ou bezwen marye? Ou pa chita ap renmen fè pil tan renmen met la bagay sa yo. Dèfwa kounye a, paran konn ap tèlman bay chalè, epi swa youn li vin ap pale nan tèt lòt la toutan, lòt la vin fòse marye, ok? Li vin fòse marye, san ke pou otan, se pa vle l te ko vle maryaj la, ok? So, èske pou ou menm cheri, èske ou te santi ou te vle maryaj la? Pa menm pa pou ap gade. Èske ou te santi ou te vle maryaj la? M te vle maryaj la. Ou te vle, kòman ou esplike ou te vle? M te vle maryaj la, malgre ekonomikman m pa t prè, men m te vle maryaj la, paske, ou konnen, nou te renmen, nou pa t ap viv prè, nou t ap viv a distans, ki te vrèman, vrèman, vrèman difisil. M te toujou vle pou m bò kote w. E m konnen bò kote w lan, sitou m pa t vrèman gen yon paran nan Etazini, kòmsi m ta di m ta pral rete lakay li. Ou konnen kilti nou, kijan sa ye, epi nou pa t ap janm ka plase. Kòm m pa gen, piske m pa gen moun, se sèl ou menm ki te bò isi. Lòt fason pou n te kapab viv ansanm nan, se te. Se te maryaj. Se te marye pou l te ye. So, ou te bezwen vin bò kote m. Pa blije ou pran nòt, wi. Ou te bezwen vin bò kote m, so, ou te oblije, ou te bezwen yon maryaj 100 rete. Bon, ou pa mande m si mwen m te vle. Non, m pral vin sou sa. Ok, m ap tann ou, m ap tann ou. E ou menm? E mwen menm ki sa? Non, m pa t vle. Ou pa t vle, ou te mande maryaj. Ok, then, so, men sa montre ke m te vle. Non, m konnen w te vle. Pou mwen menm, mwen te vle maryaj la, paske, pou mwen menm tou, mwen te vin ap viv pou kont mwen. Pa t pou lontan, non, apèn 5 mwa, m te fè ap viv pou kont mwen. La, men lè sa, m te gentan fè plan maryaj mwen, m te gentan konnen m pral marye, se lè dat maryaj fin bay. So, m te vin sanse ap viv, m te kite kay paran m, m te ap viv pou kont mwen pou yon ti tan, paske m te gentan ap fè plas, ou konprann? Kote m te gentan konnen m ap fè plas. Menm jan li menm li te bezwen bò kote m nan, mwen menm m te bezwen bò kote l tou. Ay, li pa t fasil, li pa t fasil. Ou konprann? Lè w ap viv pou kont ou, bay, dèfwa ou depanse kòb, ou sot travay, ou fatige, se pa mwen ki pral nan fè manje, se achte manje, bagay sa yo. Li pa t fasil. Menm jan Bondye di a, m te bezwen èd sanblab a mwa. M te bezwen èd, e Bondye te voye èd la pou mwen vreman. Sa vle di nou tou de, nou te vle maryaj la. Nou chak nou te gen yon rezon ki fè nou te vle maryaj la. Nou te vle l. Li enpòtan pou ou menm tou ki gen mennaj ou jodi a, ki gen, m pa konnen, ou gen fiyanse w. Se pa paske nou just di nou fiyanse pou nou konnen nou, ok, nou dwe kouri marye. Nou sipoze nou tou de, nou vle maryaj la, nou chita, nou planifye ke nou vle maryaj la pou santi vrèman ke w prè. Nou te bay tout, nan lòt videyo, nou te pale ki jan yon moun ou kapab di w prè pou maryaj, etsetera. Men prè pou maryaj la se yonn, vle pou marye a tou se lòt, se yon lòt. Ok? Yeah. Yon moun ou gen dwa gen tout, ou gen lajan, ou gen kay, tandiske ou poko vle marye. Ou poko vle marye. Ou pa vle marye, ou konprann? Ou pa vle marye. So, èske nou vle pou marye? Epi sa ki fè nou tou antre nan lòt kesyon an tou, cheri, sa m te twouve ki vrèman, vrèman enpòtan. Èske si yon gason fè demann, met ajenou, fè, mete, envite zanmi, fè sipriz, fè yon bèl demann de maryaj, ou konprann, avèk yon fi, èske fi a sipoze di non? E si l di non, daprè ou, ki sa k ta dwe pase ak relasyon sa a? Degaje w, degaje w, balon an nan pye w, balon an nan pye w. Wè, malgre nou t ap pale talè a. Degaje w. Nou te fin chita, sijè a te just vin nan tèt mwen, nou te just ap pale. Non, just di m sa w panse. Ok. Imajine w, lè m te met ajenou, bay, met ajenou, di bèl franse, bagay sa yo. Imajine w si w te di non, kòman w panse sa ta te? Non, si fi a di non, li vin sanse yon wont. Yon wont pou kòmsi, li pa, petèt fi a, kòman m te ka di sa? Fi a kapab pran demand lan. Gen anpil moun, se paske gen moun ki pa konprann ki sa demand an maryaj lan ye. Demand an maryaj la, moun nan gen dwa fè w demand an maryaj la kòmsi li fè w konnen ke li vle marye ansanm avè w. Se pa kòmsi se jou l fè demand an maryaj la epi li pral marye tousuit ansanm avè w. Fòk nou gen yon plan, fòk nou te chita pou nou te pale ansanm. Paske gason an pa ka just di l rete l pral marye pou kont li. Sètadi se yon e pale pou li te pale ansanm avè w. E non an, m twouve non an kòmsi s on desepsyon. S on desepsyon. S on desepsyon li ye pou gason an. Paske di moun nan non, moun nan fè yon bèl bagay konsa epi li, m p ap di yon fi pa ka di non non. Sa pral depann de kijan fi a, premyèman, kijan l santi l nan relasyon an. E, kijan l santi l nan relasyon an, ki jan de moun moun nan ye, si s on moun. Paske lè w wè yon fi di w non, li gen dwa pa di w non an kòmsi paske l poko prè sèlman. Li gen dwa di, a, moun sa m pa wè mwen menm ki pral angaje m ansanm avè l. Sitou si gen de konpòteman w ap ba li, gen de fason w ap viv ansanm avè l. Sa ka rive, li ka di w non pou plizyè rezon. Li ka di w non paske l poko prè. Men, pou mwen menm, menm si m pa ta prè kòmsi on moun t ap vin fè m demand an maryaj, on egzanp, ou te vin fè m demand an maryaj, epi m pa t bagay. M pa t ap refize w, m t ap just di w wi. Epi apre sa, nou t ap gen on chita pale, m t ap di, se vre ou fè m demand an maryaj, m di w wi devan tout moun bagay sa yo, men m poko santi m prè, m poko santi m ka antre nan yon relasyon, nan pou m marye. M poko santi m ka marye pou n ap viv ansanm nan kay, m poko santi m prè pou sa. Vo mye nou pran yon tan, nou poko bay dat maryaj nou, fiyansaj la fèt se vre, men ou kite yon ti tan, ban m yon ti tan pou m reflechi, epi konsa, e sa se opinyon pa m. Bon, m konprann, bon, se ou menm ki son fi, ou sot pale la, ok, ou bay opinyon pa w antanke fi, mwen konplètman dakò avè w, ok, sou pwen sa. Men mwen menm m ap imajine, menm jan n t ap di a, on moun sipoze vle maryaj la. E si fi sa li menm, se vre li gen dwa renmen nèg la, men l poko vle maryaj la. Konprann? Li poko vle maryaj la. Sa vle di nèg la vini vrèman, mande, li fè l demann maryaj, envite zanmi, li menm li poko vle. Jan w di an vrèman, li te gen dwa toujou di wi, si l renmen nèg la, li te gen dwa toujou di wi. Si l renmen nèg la, li poko prè, li ka toujou di wi. Epi yo di, wi a pa vle di ke nou pral marye touswit. M t ap di w wi, m t ap di w wi, m t ap di w wi, epi apre sa nou rankontre, lè de moun renmen, fòk yo fè pwojè, fòk yo pale de avni yo, kisa ou ta renmen, kisa ou pa ta renmen, kòman yo ta vle pou vi yo fèt. Men defwa ou pa konnen, ou konnen yon moun se ou ka moun nan, men li menm li pa konnen l avè w. Eben, e sa, ou konprann? Ya. Moun ou konnen yon moun, se ou k konnen se mennaj ou. Se ou k konnen se mennaj ou, li menm li pa konnen, li menm si l avè w, li pa konnen se mennaj ou, konprann? Sa vle di ou al fè yon demann de maryaj la, ou parèt lèd. Men cheri. Men fò w konn ki moun ou gen nan men w tou. E pa tout fi, kòm m te ka di sa. Premyèman, ou konnen w gon fi nan men w, li malelve, li pa edike, ou gentan konnen s on moun ki pa renmen sipriz, s on moun ki vrèman, vrèman dwòl. M p ap janm konseye w. Depi w konnen ki jan de moun ou gen nan men w, kòmsi gen moun ki pa sosyab. Bon, m konprann sa. Gen moun ki pa sosyab, kòmsi lè w wè l nan mitan moun, paske m sonje te gen moun m t ap gade yon demann de maryaj, yon nèg ki mande yon fi yon demann de maryaj, epi fi a fè l wont nan mitan tout moun, frape bagay. Ou gentan konn moun nan pa sosyab, gen de bagay, si se a nou de ou vle fè l, ou pran wont ou. Ou pran wont ou, a nou de. Men tankou ou gentan konn kijan moun nan ye, pa al envite zanmi. Gen nèg ki pran bon jan wont lan, konn ap gade nèg envite fi kote gen piblik, konprann anpil moun, fè mete ajenou, pran mizik, epi fi a di yo non, l vire. Men cheri, men la, e la lòt kesyon an vini wi. Si kounye a, gason an fè fi a demand lan, devan tout moun, nèg la ret ajenou, bag kenbe nan men l, fi a vin deplase l ale, nèg la ret atè a la. Daprè ou menm, èske relasyon sa ka di pral kontinye? Pou mwen menm, relasyon sa pa pral kontinye. Paske, premyèman, nèg la twouve se yon desepsyon li pran. Se pi gwo desepsyon. Pa mande Bondye si gon pakèt moun envite, fè pil depans, pil bagay pou l wè sa. Se yon imilyasyon. Yon imilyasyon. Se yon desepsyon li ye. M pa kwè ke moun sa yo pral retounen ansanm, menm si fi an ta mande nèg sa eskiz. Blesi sa, li p ap janm geri pou mesye a. So, vrèman difisil. M pa konnen kisa w di. Bon, non, mwen menm, e, m ap imajine sitiyasyon an, m wè se yon ka ki t ap grav vrèman pou w met ajenou devan anpil moun, yon bèl ti mizik, epi ou di bèl ti pawòl, mande moun nan maryaj, pou l di w non, l kite w la, l vire l ale. Non sa, se yon non ki tou di, tout relasyon an tou kraze, ou konprann? M pa gen, imedyatman ou di non sa la, telefòn mwen, m tou, nimewo tou efase, l tou bloke, paske ou pa gen esplikasyon. Si m konnen ou se fiyanse m oubyen mennaj mwen, m konnen nou gen yon plan maryaj, m konnen, I mean, e pa gen plan maryaj, ou se mennaj mwen, kanmenm ou sipoze atann. Konprann? Unless ke, konprann? Sèlman si moun nan li menm, li pa t janm, li te just, konprann, li just renmen pou renmen. Li pa t janm pou renmen ou serye, li pa t la pou serye, konprann? Li pa t la pou l fè yon bagay serye, e pou met ajenou, fè yon bèl demann de maryaj konsa. Epi, pou di l non, vire l ale. Donk, non sa se non ki tou di, non, nou tou fache, nou tou ènmi. Bon, kretyen, ou pa ka fè ènmi. Ou pa ka fè ènmi. Men, la, kanmenm, si w di non, se ke bon, ki enterè pou moun sa gen avè w ankò la, paske w deja di l non. Next step la, se maryaj. Si w di non a maryaj, ki esplikasyon w pral ban m? Pe enpòt sa w t ap ban m nan, w te ka pran bag la devan moun nan, leve m atè a, mezanmi. Wi, epi tou, youn nan konsèy m ap bay, m gen dwa bay yon gason ki pral fè yon demand an maryaj. Fò w pale ansanm avèk moun nan pandan nou renmen pou wè kote moun nan kanpe, pou konnen si moun sa vle marye ansanm avè w. Ou chwazi w al fè l yon demand an piblik epi ou chwazi, ou fè l wont. Paske si w wè moun nan chwazi di w non, gen yon, jan m di w lan, yon moun gen dwa pa prè epi moun nan pwopoze l devan tout moun, li reponn li, li di l wi, epi aprè sa yo planifye, yo pale, yo di a cheri, m poko prè non, m p ap ka marye touswit. Gen dyalòg. Men tankou ou jis pran moun nan, ou just di l non, oubyen ou vire w ale, li pa bèl, li pa nòmal. Li pa bèl. Mwen menm m pa gason, m pa. Ah, mezanmi. Gen de zanmi gason parèy ou konn genyen, monchè, pou yo la, pou pran wont konsa. Menm si nan moman yo pa di w anyen, men pou tout rès vi yo. Bon, Travis, ou se nèg ki pè fawouch. Ou gen pwoblèm, wi. Bon, sitou avèk entènèt kounye a la. Tout moun, depi w nèk met ajenou, telefòn rale. Pou bagay sa e pa peye, pou chak tanzantan w ap rele l. Ou konnen nèg sa ka vin devlope yon hèn lakay li pou fi sa. Nòmalman. Li, e pa pou fi sa sèlman. Kounye a, ou ka vin mete nèg la nan dout, kòmsi pou l al fè yon fi an demand an maryaj. Pa mande si nèg sa gen, li rankinye, kòmsi, jan w di an, li gen hèn, l ap difisil anpil. Sa ka vin fè li pa janm mande lòt fi maryaj, li jis ap mennen yon vi de debòch. Si l pa di, si l pa yon kretyen, ou konprann, ke li dwa vin ap just mennen yon vi de debòch. Bon, se te sanse 2 pwen sa yo m te sanse vle pale jodi a. Pa kouri, ou konprann, e antre nan maryaj, nou sipoze vle maryaj la, nou tou 2, ok? Nou tou 2. Men, li enpòtan tou pou konnen youn lòt, sa li bon pou nou pale, pou nou konnen èske nou tou 2 nou vle l. E sa k fè, jan w di an vrèman, sa ap evite yon nèg ou pran wont, ou pran malonèt. Wi, depi w gentan wè fi an epi li di konsa, a, mwen menm m poko ap marye kounya non. Ou tou gentan konnen. Ou fè, lè w ap eseye fè kèk ti apwòch, kòmsi w ap mande moun nan kòman l wè l nan kay ansanm avè w, kòman l wè n ap leve timoun nou yo, kòman l wè maryaj nou ap ye. Lè nou ap fè ti jan de pawòl sa, ou wè moun nan toujou ekate l, pa twò antre ladan l. Pa menm marye. Pa pran chans. Pa menm maryaj la ankò tou, ou gen dwa di konsa, bon, si yon lòt ta wè m fè yon demann an piblik, ki reyaksyon, kisa w t ap fè? Depi la fò w gentan wè ki stil moun, si moun nan di mwen menm, pa fè m bagay konsa non. Ou pa ka, ou pa ka al pran chans. Pa pran chans, pa kontinye, paske wont lan, l ap lèd anpil, l ap lèd anpil. Ou leve, ou ret ajenou, ou grenn jenou atè a, men yon bagay konsa la, monchè. Li te fè w mal. Oh, mezanmi! Li pa bèl menm non. Antouka mezanmi, se te jis pou ri. Nou konnen se nan mwa desanm ke nou ye, se nan mwa ke nou te renmen, se nan mwa, okontrè jodi a, fè nou t ap fè nou konbyen tan renmen la menm? Nenpòt 7 an? Yeah, 7 an. Jodi a n ap fè n 7 an renmen. Mezanmi, gade jou non. Alò wi mezanmi, se konsa, nou te gen yon bon tan devan nou pou nou te pale nou menm. Nou te gen tan pou nou te pale. Nenpòt 3 zan edmi, 4 an ap pale, ou konprann? Nou planifye de tou e de ryen, planifye maryaj nou, planifye kòman n ap viv nan kay, ki sa fè, ki fè jounen jodi a la, m mèt di, majorite, pou m pa di tout sa n te pale yo, se sa ke n ap viv jounen jodi a, gras a Dye. Nou t ap fè teyori, yes, kounye a n ap mete an pratik. Se sa k fè li bon pou gen dyalòg. Se depi nan renmen gen dyalòg, fiyansay dyalòg pi tight, bon maryaj menm se lè a k bezwen dyalòg. Paske dèfwa se nan maryaj dyalòg yo konn vin diminye, se nan maryaj ki bezwen dyalòg. Pran abitid, pale de tou e de ryen avèk madanm ou lè w fin marye. Pale de tou e de ryen. Toujou, toujou jwenn yon pawòl pou l di. Donk li mèt chita nou tonbe bay blag. Konprann? Bay blag, fè youn lòt ri. Toujou jwenn yon rezon pou nou kenbe lanmou an menm jan l te ye kòmsi n te fèk renmen. Alò se konsa, n ap sezi wè, Bondye li menm li pran plezi, l ap chita anlè a, l ap gade, gade yo, mesye, gade yo. Dèfwa w imajine Bondye kote l ye nan syèl la, menm jan ou menm lè w timoun ou konn wè w gen de ti tonton ap fè goumen, dèfwa li wè konsa l ap gade nou. L ap gade nou k ap jwe. Bondye pran plezi l. Mezanmi, sou pwen sa n ap mete yon fen, cheri, n ap mete yon fen. Nou di moun yo mèsi dèske w te pran san w, ou te pran ti pasyans ou pou w te fè ti ri a avèk nou. Ebyen, antouka mesye m yo, m ba nou kèk poul jodi a, pa sispann pran wont, sispann pran malonèt. Gen de moun ou fè ti tès sou yo avan, jan madanm mwen di a, fon ti bagay a de. Ou te fè tès sou mwen. Èske m te fè tès sou ou? Non, m pa kwè m te bezwen non. M pa t bezwen fè tès. M pa t bezwen fè tès. M pa t bezwen fè tès. M pa t bezwen. Alò mesye se konsa, medam, mwen kontan. Sispann fè mesye yo wont tou, jan madanm mwen di a. Menm si w konnen w p ap kenbe l, devan moun yo pran l. Ou konprann? Pran l, apre sa nou pale avè l, epi ou pale avè l, ou eksplike l kèk rezon ki ka fè w pa vle kenbe l, menm jan an, li gen dwa li menm pou li menm, se li k mennaj ou, ou menm ou pa t mennaj li, ou te just, ou t avè l, men ou pa t janm mennaj li. Ou gen dwa pa di moun nan, yon dènye bagay, ou gen dwa pa di moun nan, kòmsi, ou gen dwa pa di moun nan wi an piblik lan, wi, men ou just leve l atè a, Epi. E non li ye. E non. Met leve l atè ou pa pran l nan men e non li ye. Pa gen a sòti de la. Depi ou pa pran bag la, se non li ye. Pa gen a sòti de la. Ou p ap di moun yo yon dènye mo? Bon, m ap di moun yo, nou konnen, nou konn lanmou m pou nou deja. M renmen nou anpil, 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 anpil. Li pataje lanmou m nan, mezanmi. Lanmou k te pou mwen an, li pran l, li renmen nou. You know, konnen Pòl la espesyal li menm. Amèn, wi. Mwen renmen nou, mèsi. Nou p ap janm sispann fin di ou mèsi. Ou menm ki te abòne, ki te subscribe. Pa menm bagay. Ou granmoun wi cheri, ou granmoun ou di, emisyon pou ou di abòne, ou di subscribe. Yeah, wi, tout moun ki te like, ki kòmante, ki ankouraje nou, mèsi enfiniman. Mèsi enfiniman. Ala. Amen wi. Epi randevou an se pou yon emisyon spesyal, spesyal, spesyal. Pa vre? Wè. Wè. Alò, yè jan. Nou pa twò rete tou nan lòt emisyon. Non, non, nou pa twò rete lòt semèn si Dye ve. Nou gen jou k ap jou dat maryaj la menm, nou just pou nou menm ki pa t konnen, ki potko gen chans wè, n ap fè w plezi, n ap mete videyo maryaj nou kote n t ap marye, n ap mete l live, ok, pou nou menm ki ta vle patisipe gade, ok, pou wè kòman maryaj sa te ye. E pa t grandyoz, men Bondye te fè se te bèl bagay. N ap mete l live sou paj la, ok, pou menm dat k ap dat maryaj la. Nou p ap di w egzakteman jodi a ki dat l ap ye, non. Men se nan mwa sa. E nan mwa sa, so. Bondye beni nou mezanmi, a la pwochèn. Mèsi paske nou te rete branche pou yon bon ti tan. Bondye beni nou. Bye bye. Ciao. Ciao.